Lè madanm nou ansent mesye, toujou kreye tan pou li, paske madanm nou bezwen tan e timoun nan bezwen tan tou. Mwen menm, se sa fè m toujou kreye tan pou madanm mwen, pou m karese vant li, pou m abitye avèk pitit mwen depi nan vant. Paske se pi bèl kado Bondye avèk lanati te ka ban mwen diran tout vi m. Elisa, m ap toujou renmen w e m ap toujou kontinye la pou ou menm avèk pitit nou yo. E mwen vrèman amoure de ou menm e w ap toujou genyen souri sa nan vizaj ou. Ou konnen m renmen lè m ap dolote vant ou, lè m ap karese vant ou, sitou lè bebe ap tire pye, lè l santi ke se papa l ki bò kote l. Lanmou m gen pou ou avèk bebe p ap janm separe. Mesye, bay madanm nou love, toujou kanpe avè l, paske nan moman sa, se moman l ap plis gen bezwen nou.